Yo, Doubson, ak sa w ap ri konsa? Yo, nèg, temwanyaj sa pa bagay pou moun fè non, nèg. M kontan tande m frè, machann manje ye, lematen i fè pate pou vann, apremidi i fè manje. Bon, kisa te k voye yon pakèt gwoup misyonè pase bò lòt bò a frè, yo envite l nan kwazad. Malgre i konnen i pa dwat l ale. Pastè a byen preche frè, bèyè la rive anwo, i gen foli pou i temwanye frè. M di non, i pa tande, i pa wè, i pran chè, i moute. Fò Bondye padone pou tout mal li te konn fè. Ò, li te konn ap fè moun yo manje moun anndan pate. Li di konsa, li vrèman dezole paske ake dlo li konn fè pate yo. Mwen m panse li fini la. M tande li di konsa, ò, la li prezante moun yo bouche ki konn tiye moun yo pou mete nan pate a pou li. M sezi, m tande li di dousè avanse. M wont gen anpil moun. M avanse John. Lè m rive devan an, m wè wòchè a sou tande moun yo, m tande moun yo chouri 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 chouri. Devenn pou ma, devenn pou tonton nan. Pi fò kliyan yo se legliz la wi. Jan m chap chap John. M panse li fini la li pa bay rès koze yo. M tande di konsa. Pou manje aprè midi yo, nou konn mete sandal a moun fou nan chodyè a. Chak pa moun fou a fè pou yon moun vin achte. Ey m wè moun yo nève frè. M wè tout moun leve ap kouri vin nan wòchè a mwen m goumen yon fenèt m lage pyem John lakay la m ale. E kotan tann ou. M pa konn. Yo Doubson kibò w pral ak bra sa nèg. Yo lakay bòkò sa pa kote pou moun ale non. M gon konti si pou m frè son bòkò k pa pèy. Pandan m pase pran miche pou n al etidye frè, menm jan ap fon ti beny m chita ap tann li. Men m te gon 300 dola ameriken nan pòch m. Pandan m antre men nan pòch m pran telefòn m frè, kòb la tonbe. Papa voye je li gentan wè l. Woy li gentan ri, li gentan pran lwa. Li di ti gason vin chita la ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm ti gason. E m pa okipe men chita, lè m chita li di, ou gon madanm ou, li gen 2 pitit. Madanm nan twonpe w epi pitit yo gon malfektè nan katye a k ap manje yo. M pa gen madanm, m pa gen pitit. Koze k gen isi? Epi li di m konsa, li di wè Kawola, gon moun k ap fè konplo pou yo vann li anwo. Lakay manman m ye John. Epi li di, ou gon kanè, paspò, tout bagay sa yo. Gon djab ki mare tout, m mare menm kat elektoral m pa gen John. M di ou pa wè ankò? Misye di m pa wè anyen. M di ou si ou pa wè ankò? Misye di non. M di ou pa wè m ap woule w ak bwa. Misye di m pa t ko wè sa non. Lopital m sot mennen l la. Yo, Doubson sa gou ap ri konsa nèg. Yo nèg, ou konnen papa m son doktè ye nèg. Genlè gon vòlè k sot kase yon kay frè. Polis lage nan mouda yon kwen yo fout l yon kout manchèt. Koze isi yo anpil. Se lòt bò a lè li pran swen an seran. Mwen apèn m sot nan yon pwogram frè m tou sou swen m. Se mwen yo voye achte konprime pou kalme doulè. Konprime, konprime ale ti polis. Mwen m panse lapolis yo voye m chache. M ale nan komisarya m leve m pa kòb polis. Lè m vin ak polis yo swa jato a. Li te konn bib a kote mwen, li kouri pran bib la, l ap fè lekti. Ou konnen se li ki te voye m. M di kòmandan, men moun nan ki te voye m chache nou an. Swa fè jato a, ak bòt yo moute machin nan. Pandan yo anndan machin nan, li di, wè lè m lage m ap pran w. M di kòmandan, lè m mouri pou nou lage miche. Aprè sa l ap tiye m wi. No, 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 no. Yo, Doubson sa gou ap griyen dan konsa nèg. Yo, wouli poto nèg, se pa bagay pou pran non. M sot kraze yon ti frè m frè mare parèt, m lage pye m nan yon fenèt frè. Lè m tonbe deyò, m wè yon nèg anwo moto, m wè li tou sispèk, figi l make lafèy vre. M di yo lage m pi ba. Misye ban m woulib la, e pa sa m ap vle pran, misye ap peze, misye ap peze. Voye m voye janm dèyè frè, m wè twò bakòp lapolis. M pa enkyete m, m pa konnen si se vole misye vole moto a frè. Se lè m wè lapolis kòmanse tire, ou wè moto pa gen kabann, m kouche plat. Koze isi yo. Pi devan, gon bakòp lapolis ki kwaze nou. Yo pran moto a, yo pa ban m tan pou m pale kòm inosan non. Yo fout, yo ban m yon minòt John wi. Lè m rive nan komisarya, pa konnen misye di m, se mwen ki pran moto. Konnya, gen relasyon k ap kraze mwen fò m bay koze a. Mwen m kòmanse ba lapolis yon koze. Se jis, se pandan m nan komisarya a m fin aprann fanm nan se madanm yon chèf. Kounya frè, vòlè a vin pase pou bon moun, se kòmsi se mwen ki vòlè a. Frè, polis la pa piye miche. Se kòmsi se mwen ki pran moto a.